Bon. Men gòl la. Bon, nou pran o. Nou pran o. Yo, sa n ap fè menm? Yo, m p ap ba w manti menn. Nou poze nou la menm, yon ti bidon dlo nou pa gen kote nou an la. E se yon ledi ap pase menn. Kisa n ap fè? Eh men nou pral achte l menn. Pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm non papa. Ey yo menn balo. Ban m ti gout. Sa ou konn lang ou pale a la non. Ou pa tande se kreyòl m pale? Sa vle di mande ou vin mande la. Oh shit! A di ou pa ka ban m ti gout la? Non. Ah non. Ah m prè fè konnen ki lang m ap pale la. Oh shit! Se sa m fè menm wi. Mwen pa gen pwoblèm. Ah ben ale. Ya. Mesye. Ou fè pa vin nan travay, yon ti vakabon ki vin fout mwen kalòt la. Kote misye menm? Men misye devan la. Yo men, sa w fè la menm? Sa m fè? Ya m tande m voye piti a la chou bay mwen, m tande mwen ba l kalòt menm. W ap wont mwen li? M ap wont ou menm wi menn. Woy! Yo! Se double m double pou misye pou double misye youn ankò wi menn. Double misye? Wi. Ah, m al chaje w pou w vin remèt kalòt la pou mwen. Ou fè yo double m ankò? Sa w te vle m fè menn? M p ap pèdi a zewo.